Yeah, mwen salye tout fanatik mwen yo. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Yeah, mwen nan yon ti pwomnad la, n ap fè yon ti deplasman la. Nou pral nan tounaj La Diablesse. Mwen poste videyo sa jis pou mwen mande avèk tout moun ki renmen feyton La Diablesse la. Si nou ta renmen m kontinye feyton sa, fè chèn nan avanse pou mwen. Epi di m sa nan kòmantè yo paske mwen menm ou konnen se teyat mwen konn fè, m vle fè la diferans. M pa vle lè ap gad fim ayisyen pou moun ap pede di ah sa se teyat. M vle nou kòmanse di ayisyen fè fim. E mwen m pwomèt nou sa se tòkèt la. Chay la dèyè. Epi lòt ti bagay m ap mande nou, mwen vle entegre layite, kriminèl nan feyton an. Tout moun ki dakò pou kriminèl jwe nan feyton an, voye di m sa, voye di m sa, voye di m sa, epi fè like yo moute, fè abòne yo moute. Epi pou n avanse, ok. M vle chak moun ki la fè 100 moun abòne avè m, chak fanatik mwen yo. Paske m bezwen gen plak la la, m fokis sou sa. M te fè yon ti kanpe, m fokis. Se sa k fè nou te di m pa met bagay sou chanèl la, aktyèlman la m met bagay sou chanèl la pou n ka ban m sèvis. Ok? One love!